konpa ki fè m sa m ye jodi a. M ap di w yon gwo bonjou e m ap di tout fanatik Konpa Dirèk, bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt, 68 an. Hey, m ap tou di nou ke Djakout se yon 26 jiyè tou. Ah bon? Yon 26 jiyè. Ah bon? Men Djakout number one gen 13 an. Ok. Men Djakout global de mizik, Djakout mizik a number one la, sa fè une pléiade d'années e leksperyans, e nou fè nou te kòmanse eksperyans la depi an 86. Ok. Men an gwo, number one nan, je peux dire que jodi a l ap fete 13 an l. Trè byen. An nou gade avèk Rose, lè l t ap leve, kòman li menm li t ap evolye nan atmosfè konpa dirèk la? Paske lè Rose t ap leve nan anbyans sa, te gen yon pakèt gwoup ansyèn jenerasyon mizikal ki te sou beton an, men li t ap viv yo. Ann pataje avèk moun yo, Rose, anfans ou ki benye dan la mizik. Pale nou de sa pou jounen sa a ke n ap selebre espesyalman. Monchè, comme je te dis, se de gwoup yo ki te tante m anpil. M te renmen Gypsy anpil, Gypsy de Pétion-Ville. Ok. M te yon fan gate de Gypsy. M se yon moun ki te renmen System Band anpil, Skah-Shah Number One. Sa vle di ke se de mesye ke m ap swiv, m ap gade. E pour te dire que la batterie que j'ai maintenant, fason ke abilite ke m gen nan batri a, te gon moun ki te Ou t ap gade. Ki te rive sou mwen fò, ki te Joel Widmaier k ap chante epi l ap jwe batri. M te twouve ke s on rèv, m te twouve ke kèt, kòman misye fè fè ap chante epi l ap jwe. Enben, tout bagay sa se de bagay ki te ensite m, ki te fè ke kounye a la, m gen tout abilite sa a nan biznis mizik. Avec le respect aussi, paske pou gen 30 a 35, 40 an w ap jwe mizik, m pase yon pakèt kote, m fè Scorpio, m fè Magnum, mwen fè Koupe Kloure se te fanmi m, se la ke m aprann tout bagay sa yo. Mwen fè mizik mizik avèk les Fabrice, Manno Ba, Keke Belizaire, ke m toujou avèk yo, gen de lè n al jwe ansanm. Epi m vin fè refij mwen lan Djakout. Men Djakout la, se katye lakay mwen kote m te rete, paske te gen Topez ki te tout akote. Topez se yon ekip foutbòl Les Vorbes ki te akote kay Djakout. Men kòman ke bagay la. Men Djakout la se yon bagay, e si tu me permets, m ap di w ke Djakout la se yon foli. Yon foli, yon bann antreprenè, jèn talantyè, nèg ki te konn ap jwe foutbòl, Carel Alexandre te jwe nan Topez, e Dominique Clothier, tout nèg sa yo. Sa vle di ke se de nèg ki te renmen Tabou Combo, ki te renmen Skah-Shah, ki te renmen jenerasyon moun sa yo, epi ki te gon rèv. Yo di kèt, yo ta renmen gon djaz kankou djaz sa. Epi, men se te bagay pou nou te amize nou, pou nou te fè ti fèt prive. Nou panse se yon bagay ki t ap rete sou katye a. Egzakteman. Men nèg yo te gen yon rèv ke yo te vle bèse, e sitou Carel. Carel se yon nèg ki se yon taken li ye, se yon nèg ki se yon fonsè. Se staff nèg sa yo te vin wè ke djaz yo a ka vin yon gwo djaz. Epi yo vin fè apèl a Ti Claude Marcelin, a lepòk mwen menm, nivo mizikal mwen te un petit peu beaucoup plus élevé. Paske w te gen eksperyans ke nèg yo deja. Vwala, egzakteman. M te twouve ke nèg yo pa lan tranp mwen, m te, de tanzantan m pase m ba yo ti kout men, m al nan repetisyon, tout sa. Sa vle di ke lè kounye a nèg yo vin vle pwofesyonalize djaz la, yo fè apèl a Claude Marcelin, mwen menm, Maman vin antre, e Pouchon, lè sa, epòk sa, se te Gracia ki t ap chante. Gracia te sot nan Geostar, epi l t ap chante nan Djakout. Epi, men kòman relèv la vin ap fèt, epi nèg yo vin fè djaz la sa l ye a. Men se yon djaz, je peux dire que avèk staff ke l te genyen an, se te sèl band ki te gen yon staff konsa ladan l. E se sa ki te fè pwisans Djakout. E sa Lè w pale de staff, kòman staff la te ye? Lè w pale de staff la. Waw, staff sa a, brother, te gen Carel Alexandre, Dominique Clôture, e Patrice Millet, Grégory Chevry, Youri Chevry, e Philippe Lebrun, e son frère, e Junior Lebrun, e gon pakèt lòt moun, Michel Henry Jeannot, e brother, s on djaz ki te gon staff tèlman solid, solid, se sèl gwoup. ki fòme avèk yon staff solid konsa. C'était une institution, en quelque sorte. Paske pou jan, se des entrepreneurs ki gon foli, yo renmen mizik, y ap fè mizik. Epi nèg yo te kenbe djaz la, e se sa ki te fè djaz sa te genyen enpak sa sou piblik sa, lan afè kanaval, polemik, tou sa, sa vle di ke nou te gen yon sektè byen detèmine ke nou te reprezante, ki te asosye avèk nou, e kòm je peux, m pa janm bliye sa, e staff mesye sa yo, m pa kwè n ap janm gen yon staff konsa, e des hommes exigeants, des hommes ki te wè de yo menm, yo pa pran echèk la sa yo fè, e yo reyisi ladan li. Bon, il faut s'attendre à tout, hein, dans la vie c'est comme ça. E se sa k fè m te vle vin maten pou m te di ke fanatik Djakout, il y a des choses qui sont beaucoup plus fortes que nous. Peyi ap pase yon move moman, Lèzetazini pase yon move moman, Djakout ap pase yon move moman, sa e konsa m pran l. Se sa k fè m fè yon rekil, m pa lese pale sou sa, paske dans la vie gen de move moman, men avèk lè w vin gen yon ekip konsa k t ap jere w, epi kounye a la ki pa avèk ou ankò, m pa minimize nèg k avèk nou la, an palan de Marco non, men grenn Marco avèk des dizaines de nèg, se E pwoblèm yo vin pi se de bagay, se de bagay diferan. Sa vle di ke se tout sa, men il faut s'attendre à ça, parce que c'est des humains e tout moun ka fè erè, pa gen moun ki pafè. Men Djakout ap pase yon move moman, menm jan e peyi ap pase yon move moman, djaz peyi ap pase yon move moman. M pa konnen si w pèmèt mwen, Walls, m poze w kesyon sa. Si jodi a la, pandan 13 an avèk Djakout Number One, aprè kas ou Djakout Mizik lan, si ou t ap idantifye pwoblèm Djakout Number One, yon pwoblèm kòmsi ke ou fikse li, kote ou t ap manyen? Non moun mwen sot site w yo la. A lepòk, lè staff nèg sa yo t avèk nou, nou se sèlman des exécuteurs, moun k ap egzekite mizik la. Men pli ryen. E lè sa a nou bay 20, 25 an. Men mentnan, bagay la vin pou nou. Ok? Epi mentnan, gen ego, gen yon seri de bagay, e mizisyen ki se kwa èt. Je suis le propriétaire, men lè w se pwopriyetè. Se vre, men pwopriyete a gon limit. Ah bon? Sa vle di ke m ta pwente du doigt exactement ke. Ah, nou menm mèt djaz la. Nou menm mèt djaz la. Sa vle di ke il faut, paske se sa k ap pase Ayiti a la, se menm bagay k ap pase Djakout la. Yon seri de nèg ki leta, ki santi ke yo gen fòs, yo bande a laryè, yo gen zam, epi nèg yo, menm si yo rive lan yon legliz, y ap pete koken paske yo gen zam sou yo, fò yo fè w wè ke yo se chèf. Men je pense que c'est presque la même chose, nèg Djakout, sèten nèg Djakout konprann ke le fait que se mwen ki mèt djaz, m ka fè n'importe quoi. Non, c'est pas ça la chose. Gon bagay yo gon liy, gen de bagay il faut respecter les normes des choses. Mwen menm se pa bagay ki janm enterese m, montre moun ke se mwen ki chèf. Non, paske m wè kote chèf mennen moun. Il faut être humble dans la vie. Mwen menm m t ap atake pwoblèm nan la, e toutotan ke nèg yo pa reyalize ke se yon tip de bagay konsa, fè yon rekil, epi. Èske nou ka di ke solisyon pou nou ta jere pwoblèm administratif k ap jere anndan djakout lan, se ta bay yon enstitisyon ki konpetan jere staff la, san ke nou menm nou se mèt djaz, mizisyen, nou jere kesyon mizik? Èske se konsa pou l ta ye? Laisse-moi t'expliquer, je ne vais pas éterniser là-dessus, mais un fait est certain, gon grenn bagay ke m konprann e m kwè ke ladann ke dans la vie gen de bagay ke w fè, c'est plus fort que toi. Li vin pa pou ou ankò. Barcelone pa pou mèt Barcelone. Li gon yon prezidan nan tèt li. Men se pou les socios, ainsi que Real, ainsi que tant d'autres bagay. Gen de bagay ke w fè dans la vie, li vin pa pou ou, li vin pa pou ou ankò. Tropicana pa pou ou, Ti Blan pa pou ou, li pa pou ou. Pelota pa pou pèsonn moun. Li pou fanatik yo. Sa vle di ke tout moun se pase ke w ap pase. E sesi Ayiti se la menm choz. Tè a toujou rete Ayiti. Gen plizyè motherfucker, gen plizyè moun de byen k ap pase sou li. Y ap prale, aprè ap gen yon lòt jenerasyon moun k ap vini, men tè a ap toujou rete Ayiti. Se de menm pou Djakout. Je pense que kèlkeswa faz ke li a, te gen Bibòl te nan Djakout, te gen Ti Reji te fè yon pasaj nan Djakout, Shabba te fè yon pasaj nan Djakout, ensi de swit, se chak moun ki gen yon pasaj pou fè nan yon bagay. Sa vle di ke gen de bagay ki pli fò ke ou, ke ou menm ou twò piti pou ou ta kraze. Mwen menm m pa ka kraze Djakout. E sesi, legzanp se pou tout moun. Tout moun gon pasaj k ap fèt, men la seule chose que je peux vous dire que pwoblèm yo egziste, y ap rezoud, men enstitisyon ap rete oubyen trademark la ap rete, kontinwite ap fèt. Ou konprann? Jodi a ki se 13 la, nou konsyan ke gen bagay k ap pase nan mitan nou, n ap fè yon chita pou nou gade lòt direktiv n ap bay gwoup la. Epi dezyèm kesyon m ap poze w sou kesyon dyakout lan, poukisa dyakout pa gen yon kilti pou l fete, pou l selebre anivèsè li? An nou ale, Rolls. Moi aussi je me pose la question, se pa yon, nèg yo pa mete yon aksan sou sa, men ane sa a m te vle mete yon aksan sou sa, men se byen domaj ke la conjoncture du pays epi kriz sa ke n ap jere a la, e se sa k fè maten an m fè acte de présence sa pou ke m vin swete tous mes collègues de travail, tout nèg ke m fè parcours avèk yo, tout fanatik Djakout, m ap di yo bonne fête paske jodi a fè Djakout 13 ans, Djakout number one 13 ans. E fanatik Djakout yo m ap di yo rete fèm, e kriz la wi, gon kriz, n ap eseye jere, padone nou pou sa k ap pase yo, men se pli fò ke nou. Se lòm nou ye, pa gen moun ki pafè. Epi, dans les jours à venir, n ap tande sa pou n tande yo. Se sa. M ap di tout moun bòn semèn. M ap di w mèsi Makonèl. M ap salye frè m Huguens. Se ekri sèlman m wè l ekri, m pa wè l menm. Misye te sipoze la, gon ti kontrariyete l pa vini. M ap salye frè mwen, m ap salye Carmeles, m ap salye tout ekip Mizomax la, m ap salye tout ekip Haiti Mizik la. Nou la, nou la, nou bay ti rekil la, nou konnen bagay yo. E olye de plede pale, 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 prefere ke nou pran bal nou o fon. Epi, kòm je vous dis, c'est plus fort que nous, gen de bagay ke nou pa ka detwi, ki pa pou nou ankò. E Djakout reste et demeure pour le futur avèk rès moun k ap vin ladann yo. Trè byen. Mèsi anpil, Rolls. Se te jodi a yon edisyon ase espesyal pou les 68 ans du Compas Direct. Et déjà, c'est la fin de Haïti Ambiance Tropicale. Eh bien, je vous dis merci, vous qui étiez là pendant ces 120 minutes d'horloge. Eh bien, restez branchés radio A. Le bulletin vous arrive avec Darius dans quelques instants. Quant à moi, je vous dis bye bye. Le rendez-vous, c'est pour demain, 10h30, 1h, pour un autre numéro de Haïti Ambiance Tropicale. That was your boy, Marc O'Nell. Mwen renmen nou tout. M ale.